Bidou? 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 Fò m rele papa m di papa m bagay sa wi paske demwazèl la kap fè m sa li kenbe m li bat mwen byen bat. Mwen m gen dwa kache pou li mwen m pap kache pou li menm. M pa poko mesaj la rive. Banm chat la. Wè, wè, wè. Ou pa respekte Sylvester. Ou pa respekte Sylvester. Lòt semèn la, m pral fè ti mizik. M pral fè ti mizik. Ou pa respekte Sylvester menm non. E paske m konnen m koumanse Sylvester, m pral bo la wi. Ki mizik ki ye la? Ho! M pa ba w manti. Depi m make mizik la. Depi aprè m make tèt yo, tèt yo, m kite yo anba. Ou konprann? M kite yo anba. Ki bèl chante mizik la tou non. Piga w nan plis. Pandan se bagay serye l ta pral fè. Non, ou konprann, se Ayisyen m plè yo, ou konprann, Ayisyen m plè yo. Wè, ou koumanse ri. Ou koumanse ri. Wè. Ayisyen m plè yo, ou konprann, Ayisyen m plè yo. M pral ba w mizik la. Lè yo wè ti makone koko gen foli komedyen. Lè yo wè ti makone koko gen foli komedyen. Nan fè grimas nan televizyon. E mo blaze kounya. Woy, n ap fè chat. N ap fè chat. N ap fè chat. E ou menm, kote w wè mizik sa ou menm? Monchè, se yon mizik, se yon mizik mwen yon bann lòt nèg ap fè grimas nan mizik la. Ou menm wont, m envante pa m nan. Lòt semèn nan la m pral tele mizik la avèk Widoo. Wè Chris, lòt semèn nan la, m pral voye m Chili. Menm devan m pase, moun yo gentan pran sant Chili a sou mwen wi. So, what, oh, fight, oh, fight, oh, fight. M gentan pa ka pale kreyòl ankò. Kreyòl, kreyòl, kreyòl. Lè ki lè ti gason w ap pat savann? Kouman m pat savann nan? Oh, ou sipèsta tankou m. Ou wè m, ou kwè m ka al an Ayiti? M gentan pa ka al an Ayiti ankò. Ou wè? Sa vle di ti mizik sa w fè a la, sa vle di ou gentan bezwen pati. So, so, m gentan pa ka, m gentan pa ka, m gentan pa ka al an Ayiti ankò. M pral monte avyon, m pral pase anlè. Wouyy! Fèp! Apre sa, epi, mwen rate apre sa, bout rayi, bout rayi chita avè l. Men m pa vin kraze mwen non men, grimas. Depi w al la, M ta pa w k ap pase mizè, k ap vann boutèy bò a. Kèt mesye! Ala lavi bèl men! M ap bwè kleren, m ap bwè tafya m menn. Zam mwen bò kote m. Shit! Ah, mwen ba yo tou. Monchè, sa w konnen k pase la menn? M gon pwoblèm la menn, m vin kote w, se ou menm sèlman m konnen k zanmi m ki ka ede m. Pa gen pwoblèm. Manman, mwen m pa janm di papa m anyen. M ap di papa m sa, m ap pa di papa m pou Lòmsaj non, paske Lòmsaj pa ka konn tout kote l soti. Li bwè kleren, l al fimen, e souvan li vin vomi aprè. Ebyen pitit mwen, e pa konnen papa w pa t ka konnen vre non. Men kalite bagay sa, nou pa dwe sipoze ap di papa w anyen. Non manman, fò m di sa. Paske gen bagay si w wè l fè l e mwen k lakoz. Ah manman, m te gentan konnen w ap pran pou Lòmsaj wi mwen menm fò m di papa m sa. Sa k fè m pi mal la, pito e mwen te bay kou, li vini tire kou sou ou. Epi w ap kache sa, l ap vin pi mal. Ebyen ou konnen si tèt li te la, l pa t ap fè sa l fè a. Tèt li pa la, kote tèt li ye? Konnen depi moun nan bwè, li varye, l p ap konn anyen. Ah li varye. Wi, si l te gen konesans, li pa t ap fè l. Mwen menm, si toutfwa ou kanpe avèk Lòmsaj, ou pa vle m di papa m sa, mwen menm m ap kite kay la, m ap fè papa m fèmen yon kay pou mwen pou m rete pou kò m, paske mwen menm m pa pitit Lòmsaj, Lòmsaj pa ka leve sou mwen. Non, afè kite kay la, li pa bon. Paske se yon timoun, nou fè anpil efò pou ou. Ou pa ka di ou pral kite kay la pou Ebyen manman, kote gen, kote ou pa konnen kote gen sitirèz ap gen vòlè. Tout fason manman, kit ou fache, kit ou kontan, mwen menm m ap rele pati m di papa m sa. Ebyen manman, sa m fin di w la, m fin di w li, m pa dwe, ou pa dwe sipoze rele papa w pou sa. Sa moun pase menm? Sa menm? Monchè, m gen yon pwoblèm avèk manman m epi sè m ki la menm, m vin kote w la, m vin nan yon manch rete nan men w. Manch? Yeah. Granmoun nan la se vre menm. Sa ou fè l menm? Monchè, ou konnen moun yo ap ban m presyon lakay la. M vin dèyè manch la ap rete nan men w menm. Pou m ka ba yo presyon, pou m kalme yo, konn granmoun yo. Epi fò met bagay nan tèt ou tou wi menm. Pa gen pwoblèm monchè, paske depi m vin kote w la, m toujou konnen w ap ban m bon sèvis menm. Ah. Sa k pase menm menm? Sa granmoun yo gen avè w la? Monchè, m di w sa deja men. Granmoun yo menn, y ap ban m bri nan kay la menn. M vin wè menn nan yon sans menn, si m pa gen yon manch, gen yon fason pou m ba yo presyon pou m kalme yo menn, li p ap bon pou mwen e li p ap bon pou yo tou menn. Presyon w pral bay menm? Wi, presyon m ap bay, ou konnen menn. M pa met timoun sou tè, m pa ka tiye moun monchè. M ap ba w sa m pou tire non papa. M ap ba w l, m p ap ba w l pou tire non. Ou konn bay yo menm. Respè, respè. Pa gen pwoblèm non. Monchè menn, ou konnen menn, bagay sa lè w pral fè yo menn, fò w ban m bon gwòg menn, fò w pa ban m mès gwòg la m ale la menn. Pou m al fè sa m ap fè a, ou konn bay yo. Pa gen pwoblèm non. Bon, respè menn. M voye w lwil wi. Pa gen pwoblèm, anpil respè frè. Wè misye, m ap tou gate li. Kote w wè m ba l zam sa la, m ba l kle, m ba l sigarèt la la, m tou gate l, m tou antre l nan team mwen an wi menn. Pa nan bagay cho non, m tou gate misye. Mwen di w pa di papa w sa. Papa w pa dwe sipoze konn bagay sa. Manman men pale pou ke fò m di papi sa. Chrisla, mwen di w non! Èske se pa mwen granmoun ou lakay la? Bon dayè mwen menm sa m di se li k pou pase. Kiyès? Bonsoir. Bonsoir, kòman w ye? Sa ou p ap janm bon jodi. Kòman nou ye menm? Ki pwoblèm, poze? E pa depi lè m te wè w la m pa wè w ankò la. Ou konnen, Chris, aktivite pa gen tan. Ah, ok. Yo t ap fè bèl timoun. Pa okipe w manmi. Dayè fò w bwè avè nou. Silvouplè, ma chérie. Chris vin fè demwazèl. Kòman fanmi an ye menm? Tout moun anfòm, wi. Gras a Dye. Kòman mennaj la ye? Mennaj? Pa gen mennaj. Ou pran ba li? Oh. Mwen sa m pa mennaj. Pa gen mennaj. Ou si w pa ban m manti? Pa gen mennaj. Ou konn Daphné m pale laverite manmi. Oh, Chris! Sa w ye manti a? Non. Ou pa gen mennaj? Pa gen mennaj vre non. Ou pap kwè m. Pa gen mennaj. Jan w fre sa w ye. M gen dwa fre. Manmi Rose epi m pa gen mennaj. Men gason deyò m ap bay chans. Fi, ti fi ki pa konn. Se mwen ki pou di w sa m santi m. Kisa cheri? Youn nan mesye yo arive kouche m. Oh! Oh! Shit! Frè? Frè? Wè, ou wè sa m ap di w la? Tout sa se lè w pa nan bon peyi menn. Chè, pa janm fin alèz an Ayiti vre non menn. Vye peyi menn. Bon men, frè men, li di m kidnapè kouche men, nan ka sa, kisa pou l fè men? Bon, pandan ke nou pral kay manmi Rozabèl la, n ap pase lopital avè l, paske li ka atrape vye maladi men. Men, chè frè m, bèl ide men, kilè n ap fè sa papa? Yeah, fò n fè sa men, paske nou pa konn èske kidnapè yo pa malad, a si yo malad men. Monchè men. Yeah, fò n tou pase lopital avè l. Men. Nou nan tout lari men, bagay sa yo. Yeah. Men. Nan kisa madanm nou pran men? Shit, bagay la fè mal frè men, bagay la fè mal men. Kòman Nachou ye? Nachou? Nachou nan fòm wi. M t ap pale avè l talè a la, li di m l ap rele m. Mwen pa bon kò non. Pa kriye non. Fò n ta fè sa tousuit wi men. Monchè, e sa n ap fè la, fò n fè sa tousuit wi. N ap tou pase lopital la avè l. Wi men. Ou konnen men. Si nou pa konnen si kidnapè pa malad, ou wè sa m di w la? Se te sa w nan tout lari men. Alò, ki maladi yo ka ba li la? Wi men. Sa kòmanse ka tris men. Tris men frè. Jan m di w la men. Wi frè m. M pa mize sou sa men. Monchè, m pa mize sou sa. Nachou k ap rele m. Alo Nachou. An ou nan pòtay la? E m ap vin jwenn ou. E pa m vin la m pa wè lòm saj, kote l? Lòm saj? Bon, m pa pale de lòm saj. Sa l genyen? Lòm saj p ap fè bon bagay menm. Lòm saj se mache fimen, bwè kleren. Anyen. Aprè y ap vin la, m pa konn kote l sot fimen, kote l sot bwè kleren nan peyi la. E pa de kou non lòm saj pa ban mwen, li menm m pa rive tire bouch mwen. Oh, bon. Sa m panse Chris, ou te ka fè l yon bagay paske se gran frè w li ye. Li te ka ba w kou, men manmi Rose, manmi Rose sitirè bagay sa pou lòm saj, sa w fè? Wi, malgre m di manmi m ap di papi sa, manmi pa dakò. Oh, lòm saj kòmanse dejenere wi. Donk manmi Rose fò pale avè l nan kisa tou. Ebyen, m ap pale avè l, m ap pale ansanm avè l. Ou konnen sa k fè m di Christa pa dwe sipoze di papa l sa? Si w al di papa w sa la, jan papa w te konn ba nou èd la, l p ap ba nou l ankò. Li pral di menm jan ke m ka lage lòm saj la, konsa m ka lage l tou. Imajine w Linda, ou pa konnen si manmi ap pede sere pou li, l ap toujou fè menm bagay yo? Ebyen ok, kòm se pou la premyè fwa l fè sa, eseye pase trè sou sa. Men se sa m di Christa. Epi si l fè sa yon dezyèm fwa, la ou gen dwa pa tande manman w, ou gen dwa di papa w sa, men eseye pase trè sou sa pou mwen tande. Manmi p ap ban m manti la, se pa papa w lè k fè m mache. Tout sa m di Christa l pa vle tande. Tout desizyon l se pou l di papa l sa. Men Christa fò tande manman w wi. Non Daph, paske pou lòm saj manman yo, yo fè m mal. Ebyen m ka wè l tou wi, m pa kwè. Epi lòm saj se gran frè m ye, m pa ka renmen l avèk li. Osinon. Oh manmi m pa kite m nan wi. Pa rele m nan bon. Ban m dekonekte l. Alo? Papi. M anfòm wi e ou menm? Manmi la wi. Papi, m te byen bezwen w la. Aprè papi, e lòm saj, ou konnen manmi ap sere pou lòm saj. Wi, lòm saj ap plede bwè, ap plede bwè kleren, fimen. Avoye m pa konn kote l soti, l sot bwè kleren, li sot fimen, l antre la, se pa de kou l pa ban mwen. Sa k pi mal la, menm sou manmi l tire. M ap pa sou manmi l. Alo? Bon jounen cheri. Bagay anfòm? Tout sa Chrisla ap di w yo la, e pa bagay serye non l ap di w. Vrèman vre, lòm saj te vini vre, li te bwè kleren. Li te vini, li t ap pale avèk Chrisla. E pandan m anndan, epi Chrisla di l tire fi sou li. Non, li pa tire fi sou mwen. Manti Chrisla ap bay. Imajine w byen, pou lòm saj se pitit mwen. Pou lòm saj tire kou sou mwen, epi tandiske m ap sere pou li? Non, m pa t ap janm sere pou li. Epi tou, depi lè l te fè sa tou, te tire kou sou mwen, ou te ka menm pran nouvèl m mete l deyò. Li pa fè sa, e pa vre. Manti Chrisla ap bay. Lòm saj se vre, se li met lage tèt li nan vakabon se vre. Men e pa poutèt sa pou mwen rayi l, pou m ap bay manti sou li. Nan vant mwen soti. Men gen bagay m ka, li ka fè m, m ka rayi mès li. Men m pa ka rayi. Christa pa vle wè lòm saj, pa okipe l, pa vre. Lòm saj pa tire l sou. Epi ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ou wè sa m di w la? Mwen di w non! Ki bò w di pa fò sa? Ou fè m wè w di pa fò sa. Ou wè se yon timoun dezòd ou ye, byen w twò byen wi. Manmi, mwen dan. Byen w twò byen. Wi, byen twò byen wi. E paske l wè jan m, jan l wè m ap sèvi avè l, epi l wè lòt la m lage l e sa k fè l pa di sa l di a. Depi w tande miyaw, e ti mango te koko lòt chat la k rive. Bonswa tant. Bonswa. Bonswa les étrangers qui dans cette maison aujourd'hui lakay la tant mwen. Kòman la matant? Oh. Mete la. Matant, ou konnen, e sa m pa renmen avè w la matant? E sa m pa renmen avè w la? Ou gon fason, chak bagay ou met nan frizè anndan m pa ka manyen. Èske w konn poukisa l la? Ou pa renmen gen etranje? Oh, eskize les étrangers, m pa fè sa ankò. Ou dwe sipoze aji tankou timoun. Wi matant, m aji tankou timoun wi. Ou menm tou, ou sipoze aji tankou yon timoun. Ah wi. M ap pale avè w tande, m wè w pa konn sa m di. Epi matant, sa fè kè m plis kote konsa, eskize, ou konnen. Pa de bagay m te pale a. Bagay li ye. Ah matant ou! E 60 000 dola ameriken an, m bezwen al Chili a. M gentan prepare tout pwosè yo la nèt matant. E m gentan konn lè m rive lòtbò a, si yo di m konsa, ou yon bitch, m gentan konn yon bitch a vle di èske ou anfòm. Ou konprann? Tout bagay nèt ki anfòm nèt matant. Ou e pa yon bagay serye w ap di la. Ou wè m gen etranje, lèse m pale. Matant, m gentan pran 2 kòb nan kòb la wi. Ah, m pa okipe w. Mwen pawòl komik w ap pale la. Kòman pawòl komik la? 2 kòb wi. Epi gon nèg ki. Epi ok, ou mèt pran 2 kòb la, ou mèt pran. Epi matant, je va la ya. M prale non. Jodi a m p ap manje diri non. Ou wè ki bagay. Ap bwè bouyon kabrit. Sa fè m. Ban m bagay la, ban mwen. Ou soumoun anpil wi, deplase w la. Depi lè m pran avè w la matant. Kòpè, ou konnen se andeyò w soti, ou vin bwè dlo lavil la, w kòmanse pran wi. Sa l ye pou ou? Ah, e pa matant li m ye. Ou byen gen ti amizman la. Antouka, Manmi Rose, m p ap rete non. Mèsi kanmenm. N ap wè. M te kontan wè w. Dakò. Di Christa m deplase. Jan m di w la sè m, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa paske nan vi a gen sa. Trankil. Sista, ki kote w prale kite depi sou ou? Yon ti mache m mache. M soti nan yon mache. M kontan wè w anpil anpil. Apre sa, kòman w santi kò w ye la? Yo pa fè w anyen? Yo kouche m. Oh, yo kouche w? Kèt. Sa se youn nan kidnapè yo ki fè sa. Sista pa kriye. Oh! Ou konn sa yo di, pa kriye. Sa ka rive tout moun. M pa kapab. Pa kriye. Bon, pa enkyete w sè m, pa enkyete w. Nan vi a gen sa, pa enkyete w. M konnen sa grav wi men pa kriye. Kriye a p ap fè n byen. Ok. Sè m, pa enkyete w tande. Paske w deja konnen nan ki peyi w ap viv. Pa enkyete w. Sa te ka rive tout moun. Sa ka rive tout moun. Pa kriye. Sa te ka rive m tou. Yon jou kanmenm, Bondye ap ba w jistis. Pa kriye. Pa kriye. Kriye a p ap fè n byen. Ebyen frè, ann al mete l fè yon ti kouche paske l chita lontan la. Li chita lontan wi. Ebyen ann al non. Ya, vini wi. Tout timoun yo wè ti mako de koko, yo di, ti mako de koko se lè.